anpil. Nou konnen deja, e isi, e Bro Family pa ka son lòt ti bagay. La se setyèm e Cavaillon, se e donk dezyèm jounen e pou fòmasyon ekip Egalité a, poutan se raple e Ti Johnny Théodore, mesye sa ki rantre nan listwa e sou e donk make 4 gòl e menm e Thermolus byento di Junior ta pral make 4 gòl fas a menm ekip sa tou. Ak Pap se pa ou, nou kontan pou nou ansanm avèk ou apremidi a. Pou n al fè w viv match foutbòl sa ant e Bado, n ap ba w e lis ekip moun k ap kòmanse pou ekip Egalité a, yo gen Fridon. Alò toutafè, e donk, e mèt Franck, e se pati, medam, mesye, ekip Egalité, donk Mackendy Saint Félix, e mèsi anpil, e n ap salye tou, e donk, mesye, pou fè w viv espektak la de apremidi pou apremidi, o Brero Family Bank, la frappe de Dos a 7 de la formation équipe. Alò, bien sûr, e madam Darlouna Brero, e la mesye Abid Ballon, yo pran avèk la fòmasyon ekip, e donk TNT, e donk ekip, e n ap pale la fòmasyon ekip Egalité, an palan de Egalité, se premye ekip, la fòmasyon ekip TNT, mesye la k ap monte, yo apiye l vè, e donk Anglade Gladino, Anglade, e la jeu de main, jeu de vilain, yon balon avèk un Jemey, Jemey mete l nan pakè, yo ka pran le ballon, e donk, capté par le dernier, tande boul, gade boul, tande boul, yon balon avèk la fòmasyon ekip TNT, le 208, mesye kontwole la, LMPS, yo pral vérifier nan misye kòrèkteman. Gade boul, tande boul, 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 gade boul, Seïd, quelle réception de Seïd, Seïd, Seïd pral mete la, Seïd apiye l Alex, quelle déviation, e la pa gen hors-jeu, wi gen hors-jeu la. Avèk Anglade Gladino, Gladino pa di balon, yo pran avèk Cadet Valé, quel dribble, Cadet Valé à la passe, et quelle déviation, yo ka bo avèk le 269, ballon de Peter Michel, keswa zòn ou ye, yo mete chapo pou ou, e la Seïd mete l, ballon boxé par Ochoa, yo ka bo, yo ka bo, yo ka bo, men non, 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 pa make, yon balon avèk la fòmasyon ekip, e donk, TNT, Orlando, Orlando ki devè, donk, avèk Cadet Valé, quel contrôle, la pied vè, donk, Whisky, Whisky k ap monte, Whisky le 205, li apiye l ti mannen latéral, se ballon pièce, y ap monte la, la frappe lointaine est là! Men sa k sot frape pou fòmasyon ekip TNT de Fondènèg, yon balon avèk James, James kontwole, li fè ti mannen latéral vè Jameson, men nou pou la, quel contrôle, men jwè de la fòmasyon ekip TNT, men nou se pa pou lontan, yo repran avèk mesye James, e la gen fot, piske te gen chaj, egzakteman sa, byen vide la ba de l'arbitre central, yon balon avèk Jameson, Jameson balanse l. Jameson, yo gen la avèk Peterson, Peterson gen balon, eskize tonton. Kote kisa pral pase la, gade kote l fè pas la, gade jan l fè pas la, mèt Franck. Atansyon, amòtisman pektoral, atansyon, ranje la, e premye gòl petèt. Bèl sa jan foutbòl la fè, e balon sòti. Èske w al nan chanpyona Maurice Léon? Bon, ale mèt Franck, pa gen pwoblèm, fò w ale ane sa, ane sa se e tou pou latak. Atansyon, le centre de ce dernier, e degajman, e kote sant lan Dorian Kervens, se pou mèt pase a la bòn. Atansyon, premye gòl petèt, premye gòl. John Whisky ki fè pas la, men kout tèt Dangladino, yo gen balon avèk ekip TNT a, premye gòl, premye gòl, premye gòl, fè pas an retrè a, fè pas an retrè a, fè pas an retrè a tonton, li fè l vre, li ale kote sant lan, byen jwe la, kote sant lan Germain, la pas, Youri e la, pozisyon kapab swiv paj lan, konsa depi nou live w ap kapab wè e tout sa k ap parèt sou paj Mika Actualité. E se sa nou pote deja, se ekip TNT an ki bay kou danvwa dezyèm pati. Wanda Store, Wanda Hotel, e Signal Entreprise Funéraire, e medam mesye, e tou, e nou ka pale de Pacho, e men sa son chanpyon, misye te chanpyon nan ekip Revelasyon. An palan de Revelasyon, se premye ekip nan istwa plis vakans mond lan ki ranpòte 3 tit yo kab la. Gade Faley, e gòl! Bòdòp, bòdòp, e gòl, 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 gòl! Gòl, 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 gòl! Gòl sa fè plezi avèk Inasiba, gòl sa fè plezi avèk Signal Entreprise Funéraire, Mòg Privé, gòl sa fè plezi avèk Mach pa Mach, Sèvis finerè. N ap chache moun kout defansiv. Yo pral repran avèk mesye donk Evens, Evens, le 210, Evens, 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 wi, kase l. E la, e kèl kontwòl de Evens. E la gen fot pou fòmasyon ekip. Mesye ki pran tan li pran sèl. Èske pral fè l? E donk, li pral mete l sou tèt yon moun. Ou di mwen sa, èske pral tou sèl? Mesye pran tan li pran sèl. Li pral mete l, li mete l nan finès, men non. E donk, wi, ay! Wouh! Abit la di donk se pral yon 5 mèt 5 mèt o pwofi la fòmasyon ekip egzakteman sa. Sanble Pajot kontwole, Pajot gade deviyasyon, Pajot ankò yon fwa, Pajot, Pajot mete di malen lateral avèk mesye Makati, Makati, Makati pa ka ale, li tounen sou li menm, Makati, Makati apiye l avèk mesye Pajot, sa fè egzakteman sa. Vwala, egzakteman sa, byen vi de la pa de labit asistan 1 de sèt rankont. E la, e katon jòn e pou Jamè. E wi, Moïson, e la 15èm minit, nou kapab di, e donk, globalite match k ap dispite la, la 12èm match, e n ap kapab di sa, dezyèm jounen pou ekip, e la yo mete l, yo mete l, men non, ey, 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 e balon kapte pa 14, yo gen balon an ki se Dorléan, yon movèz pas de Dorléan, dégagement de la défense cavaillonnaise, ballon pou soti an touch, touch pour la formation, il faut passe en avant, mauvaise passe, ballon ap jwe avèk Peterson, Peterson gen balon an, yo fè pas an avan avèk Faley, Faley fè pas an retrè, men non, ballon ap jwe avèk James, James gen balon an, gade kòman l fè l, sa vle di katon, katon, sa se yon revanch, sa se yon revanch, ale, se Peterson, Peterson lage l, men non, balon kontre nan mi an, balon kontre nan mi an, Faley, Faley gen balon an, Faley gen toujou, kou fran, li te pile. E deja la, yo ba l afè l. Yo balon k ap jwe, anlè pa gen mèt, kiyès k ap jwe avèk la fòmasyon ekip TNT a, yo gen balon la monte ba le pye, gade kòman l fè l mesye. E jan nou konnen l deja, e mèt Franco abitye avè m, ou konnen m renmen di bagay la jan l ye, di l jan l ye, e se plezi m sa. Bèl batay, yo pral mete li, FC Lotis de Marseillan d'Aquin, Zouk de Didier, la gen pwoblèm byen sè, ann ale, lavi pap di Robinson, bon bagay, egalite Miguel Jules, se poze pou poze w, ou raple w lè Barcelone ap pran 7 a 1, e Ter Stegen oblije rive yon kote, li pa vle degaje, e Ter Stegen te pran katon, dezyèm gòl petèt, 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 dezyèm gòl petèt. Gade valè kadèk anba la, la posibilite twazyèm gòl, la frappe de Seïd. E moun yo k mache anba videyo moun nèt. E moun pwotestan yo mèt frank, e moun yo k siveye videyo moun nèt. Vire tounen anba videyo a pou y al mete Jezi renmen w. Kòmsi, e n ap pale de Tayton, la pas, posibilite redikisyon skò, kote sant lan k ap vini, le 2 a 7, mesye ap fè pas avèk Pachou, Pachou sa w ap jwe la Pachou, Pachou sa w ap jwe avèk moun yo la, bay balon non tout, bay balon an, li bay balon avèk Pachou, Pachou gen balon, la pas de Pachou, byen jwe Pachou, e gòl, e atansyon, e pozisyon avanse sinyale, mesye labit file, yo mete balon, yo t ap jwe, e kout tèt, e a lenstan menm. Et c'est la fin. Victoire de la formation cavaillonnaise, 2 goals à 0, avec deux buteurs différents. Et n ap pale de Peterson Seïd et pourquoi pas Cadet Faley. E se de nèg sa yo ki make Cavaillon chéri.